byen, jan w wè a e konsa m wè tou. Mwen wè konsa m wè tou menm, paske m pa konnen, m pa konnen, m pa t konnen manzè te janm moleste Fanny tou. Men Fanny mwen m p ap ba w manti menm se youn nan nèg ki ta konn fè l nan zen an tou. Donk se youn nan nèg ki ta konn fè l nan zen an, men m pa panse e madanm nan. Sa w di la a? M wè TT. Ok. Lè m vin wè TT pibliye foto a epi lè m wè foto a, m konn foto a trè byen. Epi lè m wè TT lage foto a m di kèt. Epi m oblije ap panse nan may mwen m di, èske sa e pa manzè bay sa yo? Bon, men lè m gade, lè m gade m wè tèt manzè kòmanse cho, pil bagay, pil bagay. Men jiska mentnan m pa, pou mwen menm m pa se yon moun ki konsa avè l. Paske jan m di w lan se Stéphanie m toujou ap di, m pa konnen manzè rele Stéphanie. Dakò. Se lè sa lè m ap kesyone li, lè m ap byen pran swen sa k ap pase a, menm se lè m tande manzè di wi, li te konn pale avèk li men li pa t nan anyen serye, pil bagay, jan m ap tande la la menm. Men lè m tande vrè vèsyon an, Sa w di m la? Lè m tande vrè vèsyon an, m ap konnen menm manzè ap pale a misye lontan, e misye ki lè menm ki te kouche manzè, w ap kalkile w w ap dòmi a madanm ou menm. Bagay la, bagay la menm. Chak swa menm, yon nèg li menm se ap kouche madanm ou a tout li ansent, fanm nan still ap, yo, m pa ka konprann bagay sa menm, jiska mentnan m pa ka konprann li. E mwen m pa menm ki pral, m pa di pral rantre nan relasyon a manzè ankò, jamè, jamè, jamè. E poko, m pa, pou m di w menm, pou m di w koze m poko wè moun menm ki pral di swa pitit sa pou mwen, mwen pral di m pral kanpe pou m okipe manzè. Mwen tande Peterson pa fin dwat, li pa fin dwat. Moman la baz. M tande la, mwen menm nan bò pa m te ka di, fòk misye peye sa l fè a men ou deja wè menm. Fanm nan pa bon menm. Fanm nan pa bon, sa l fè menm. Ou wè sa l fè. Tout bagay w ap wè madanm ou sou tout rezo, tout kote, al nan otèl, w ap kalkile yo rele mèt otèl. Madanm ou wè moun fou. Ou pral kanpe menm pou fanmi w. Gade ma yon fanm konsa wi. E se moun ki pale pou li chak jou wi. Ok, ok. M pat janm panse manzè te ka fè yon bagay konsa non men. Mezanmi, bon kounye sa di a sa l ta dwe ye. Men kounye nan bon pa m te ka di ret nan prizon m te ka di fè tout bagay. Men la kouzen fè w wè fanm nan gentan pèdi respè li fè. M ap kalkile yon fanm ou ansent 5 mwa. Ou ansent 5 mwa, m pa kite ou pa manke anyen, m avè w, m ap viv avè w, m ap fè tout aksyon pou ou. Jounen jodi a menm pou m tande a 5 mwa sa m gen avè w la menm, ou ansent, mwen ka di w si li tann mwen, si li pa pou mwen se gade m gade m wè w pibliye sou rezo sosyo sou non Stéphanie, e a tout sa si bagay la pa gaye konsa m pa t ap konprann sa li ye paske li pa non manzè. Li nan gen nan men l. Gade w ap gade madanm ou nan rezo, li nan radyo, l ap monte desann e lè l ap monte nan radyo ou tande ou te nan relasyon vre. Te gen relasyon, relasyon an te kòmanse swa sou Facebook, travèse sou WhatsApp, pou monte desann, montre moun valè. Menm si tan mwen nan kay la, manzè, m pa janm konn bagay sa yo non frè m. Fò pa janm Tande koze. M ap bouri. Tande koze. Kouzen mwen m p ap ba w manti, mwen poko wè mwen menm non. M poko wè mwen menm. Nan may mwen la frè m se lage premye. M pa pral ret a yon fanm konsa. Ou te goumen sa men se ou ta nan tou sa. M pa nan m pa nan kote li ankò frè m. M oblije rilaks. Sa w di m la? Sa w di m la?